Mesdames et messieurs, salut, bienvenue sur Haitian Public Media, mwen se Abner Gelin. Jodi an se samdi, ki se 24 jiyè 2021. Se toujou yon plezi, yon onè chak fwa m gen chans pou m kapab avèk ou. Nou di mèsi a tout zanmi, fanatik, tout fanmi, kèlkeswa kote ke w ye nan mond sa a. Bienvenue sur Haitian Public Media. Nou pral antre dan tou lè gran dosye k ap fè aktyalite atravè lemond. Nou pral antre ann Ayiti pou n al diskite sa ki pase yè e enplikasyon ke bagay sa genyen e sa lemond li menm l ap di nan bagay sa. E kòman ke nou wè Ayiti pral plonje nan yon lòt kriz ki petèt kapab pi mal ke kriz ke nou wè depi ke peyi sa te pran endepandans li. Men avan menm ke nou antre nan tout detay sa yo, n ap ankouraje tout moun pou ta renmen videyo sa. Se yon aksyon ki trè fasil, gen yon ti bouton ki sanble yon pous, klike sou li. Epi si w kapab, fè kòmantè pou w kapab patisipe nan konvèsasyon yo, fè n konnen kisa ke w panse. Epi pataje chanèl sa avèk zanmi w, fanmi w, moun ke w konnen, depi ke w panse y ap benefisye. Nou vle osi pwofite okazyon sa pou nou di yon bon saba a tout adoratè ki adore le samdi, ebyen ke jodi a va yon jou de glwa pou ou menm. Yè, medam e mesye, nou temwen de yon evenman ke pèsonn pa t espere n ta pral wè nan lavi nou nan moman sa. Nou li yo nan istwa peyi Dayiti, kote ke anpil nan chèf deta twouve lamò yo, nou temwen de anpil koudeta, nou temwen de anpil gouvènman ayisyen ki tonbe. Men nou pa t janm espere ke nou t ap wè jan de aksyon barbarik ki fèt sou chèf deta sa a, Mesye Jovenel Moïse. Yè, se te yon joune trist, sonb, sou sòl Dayiti e menm patou dan lemond, kote ke lemond t ap asiste fineray de Jovenel Moïse. Madanm ni avèk pitit li, fanmiy, moun ki renmen l, anpil lòt moun te reyini pou te kapab di adye a prezidan sa a. Prezidan Jovenel Moïse, yon prezidan, m te kapab di, ke anpil moun te renmen, e yon prezidan tou ke anpil moun pa t renmen, men yè, nou pa t kapab wè moun ki pa t renmen l yo, paske lanmou avèk akèy e sipò ki te prezante a prezidan sa a, pa t gen chans oubyen plas pou te kapab gen kritik a prezidan an. Medam e mesye, se yon bagay ke nou swete ki pa janm fèt ankò nan peyi Dayiti. Men n pa kwè ke n kapab garanti bagay sa a. Paske klima peyi Dayiti, se yon klima vrèman ki konplike. Tè peyi Dayiti, se yon tè ki glise. Bagay kapab chanje a nenpòt kèl moman. Nou pa konnen si nou anwo, nou pa konnen si nou anba. Sitiyasyon an vin konplike sitèlman, kote ke otrefwa, lòt prezidan ke yo te asasine yo, se te Ayisyen menm avèk pwòp men pa l ki te fè l. Men jodi an la a, bagay la vin avanse, trè sofistike, kote ke moun ki gen lajan, moun ki gen opòtinite, anplwaye yon endistri mèsenè pou antre Ayiti, pou fè travay sa a ke yo fè a, detwi lavi yon chèf deta. Se te avèk anpil pèn nou t ap gade sèkèy prezidan an ki t ap pote pa de sòlda pou y al depoze l nan yon tou, pou y al jete youn nan tèt, youn nan pitit peyi Dayiti. Kèlkeswa kwayans politik ou, Sa li pa kapab yon bagay ki akseptab oubyen yon bagay ki nòmal nan yon peyi. Pandan antèman prezidan an, vyolans te pete deyò a. Anpil kout bal te tire. Menm moun ki te soti nan lòt peyi, tankou delegasyon ke Lèzetazini te voye ann Ayiti pou al reprezante peyi a, ebyen moun sa yo te kouri paske yo pa t kapab rete nan vyolans ki te genyen. Anpil kri, anpil lam te koule tou. Anpil moun t ap mande, poukisa, poukisa? Anpil kesyon t ap poze, kote chèf polis la te ye? Kote sekirite prezidan an te ye? Kòman sa fè posib pou bagay sa fèt sou latè Dayiti e pa gen yon sòlda, pa gen yon polis, pa gen yon sekirite ki pataje pèn premye fanmiy lan? Madanm pran kout bal, mari krible. Men sepandan, lè sòlda ki sèmante pou defann peyi a, pou defann tèt peyi a, ebyen yo menm pa gen moun ki konnen kote ke yo te ye. Nan yon seri de lòt peyi, sòlda sa yo, moun sa yo ki te gen responsabilite pou pwoteje prezidan an, t ap pran kou masyal e te kapab menm kondane pou lach oubyen trayizon. Kounye a la, medam e mesye, Jovenel Moïse, li se istwa. Li jete, li antere. Souf li pa egziste ankò. Nou sèlman pral li de misye dans des livres, nan des vidéos ki pral rete pou lòt jenerasyon k pral vini. Men e Ayiti? Ki demen Ayiti genyen? Ki espwa Ayiti genyen? Èske n kapab avèk tout senserite nou di ke demen si Dye ve pwal miyò, lòt semèn pwal miyò, lòt ane pwal miyò? Èske vrèman la mort de Jovenel Moïse pwal pote stabilite, pwosperite, lapè e sekirite ke anpil Ayisyen sitou lopozisyon t ap mande? Èske sa pral fèt? Youn nan bagay ke nou remake, pa gen youn nan chèf deta ayisyen ki te prezan nan fineray Jovenel Moïse. Pa gen youn nan chèf deta etranje ki te prezan nan fineray Jovenel Moïse. Poukisa? Paske non sèlman pa gen sekirite, gen anpil menas tou ki fè a lavi moun sa yo, men m te ka ale pi lwen pou m di ke mond entènasyonal la pa vrèman bay enpòtans a Ayiti. Menm nan moman de detrès sa a, kote ke peyi a twouve sou jenou l, li sou do l, men ou wè ke pa gen ega, pa gen respè, pa gen reverans ki bay a peyi a. Sa a li menm, li osi touche karaktè de chak grenn Ayisyen k ap viv, ke se Ayiti, ke se lòt bò dlo. Lèzetazini ki peyi ki pi pwòch a nou menm, Lèzetazini m te kapab di an grann pati ki responsab pou anpil eta e sitiyasyon peyi Dayiti, te voye kèk grenn moun vrèman pou t al reprezante. Men kòm mwen te di n deja, moun sa yo kouri avan menm ke bagay la fini, akoz de kout zam e boulèt ki t ap vole pasi pala. Plizyè lòt Ayisyen tou te mouri yè. Endistri ke yo rele endistri mèsenè lan, Se yon endistri ki trè pwisan e ki gwo, ki gen anpil lajan dèyè l e ki prezante kounye a la yon menas pou tout gouvènman, kèlkeswa kote ke li ye. Akoz genyen anpil sòlda partout dans le monde ki prè a pran des actions pou lajan, sa vle di ke yon sèl moun nan yon peyi avèk richès li kapab jete yon gouvènman. Yon gwoup moun ki òganize, ki mete resous monetè yo ansanm, kapab kraze yon gouvènman. An Ayiti, se moun rich k ap gouvène. Pòv la li menm, podyab, y ap fè l fè mayonèt nan lari a. Il suffit ke yo ba l kanaval, yo bay kèk plat manje, yo fè de bon diskou an fransè, pafwa l pa menm konprann sa ke yo vle di. Ebyen pèp la santi l satisfè e l bliye poukisa ke l t ap batay. Ayiti kapab bon wi, li kapab bon. Men li sifi ke gen de bagay ki rive. Se kote ke les grandes puissances yo sispann antre, yo sispann mele nan afè peyi a, e pèp la li menm li edike tèt li pou l konprann kisa ke l ye, e pou l pran des actions pou chanje peyi lakay li. Tou de bagay sa yo, lè n gade yo nou wè ke yo se yon enposibilite. Paske premyèman, les grandes puissances, yo pran Ayiti kòm yon tòchon pye. Yo pran Ayiti epi yo fè sa ke yo vle. Y ap fè Ayiti peye pou bouch li. Y ap fè l peye pou aksyon ke l te pran pou l di ke l lib kòm yon peyi nwa. Y ap fè l peye paske l te defann tèt li kont opresyon sou tan lesklavaj. E pèp la li menm, li pa kapab ini l, len rayi lòt, pa gen inyon, pa gen respè. Nan sans sa a, ki espwa ke nou genyen? Ki espwa ke nou genyen? Èske vrèman nou santi ke pwal gen yon chemen k pral ouvè pou nou pase? Nou pa konnen. Nou pa konnen. Pwisans ekonomik, se li menm k ap mennen. Ayisyen an, an palan de jan petèt ki gen yon ti pouvwa nan peyi a, y ap batay pou yon sèl grenn chèz. E etranje a li menm, li tou pwofite okazyon sa a pou l kapab pran avantaj. Ozetazini, nou gen 2 pati politik, repibliken e demokrat. Tou 2, yo sèlman sousye de enterè Dèzetazini. Men yonn nan pati politik sa yo, medam e mesye, m ta renmen ke chak grenn Ayisyen k ap viv etidye kwayans moun sa yo e kisa ke yo fè pou destabilize peyi nou an Ayiti. Mwen konprann ke jèn Ayisyen kounya la, Ayisyen petèt ki nan 15 an yo, 20 an, menm petèt mwen de 30 an yo, gen dwa bliye oubyen pa konnen l'histoire de Duvalier en Haïti. Paske Ayiti kòmanse degrengole pi mal kòmanse an 1957 avèk eleksyon moute sou pouvwa de fanmiy Duvalier ke nou rele Papa Doc. Ki prezidan nan moman sa ki te sipòte Papa Doc? Kiyès? Ki pati politik ki te sipòte Papa Doc? Eisenhower, Repibliken. Se yo menm ki te sipòte rejim Papa Doc la, e malgre ke Papa Doc te kraze zo pèp la, on diktatè vrèman kriyèl ki fòme pwòp chèf pwòp gwoup polis li pou kraze zo pèp la. Men malgre tou, Lèzetazini, anba yon pati repibliken, sipòte Papa Doc, kontinye ap oprese pèp la. Poukisa? Paske Duvalier te kont kominis. E yo te wè ke Duvalier li menm, li se te yon bon patnè pou te konbat kont Kiba e Larisi, afen ke kominis pa t pran pye nan Amerik Latin, paske pou yo menm, kote Ayiti ale, se la ke Amerik Latin prale. Nan sans sa, yo wè Ayiti se tankou se yon pyon nan mitan tout bagay sa yo, pou yo kapab kontwole l, pou l pa gen enfliyans nan lòt kote yo. Apre Eisenhower, nou gen Richard Nixon, toujou sou Duvalier, sipòte prezidan Duvalier, yon lòt repibliken, kontinye menm opresyon an. Apre Nixon, nou genyen Jeneral Ford, Gerald Ford, sorry. Prezidan Ford se yon lòt ankò, yon repibliken ki pase tout tan sou pouvwa a, sipòte Duvalier. Gerald Ford monte pouvwa a an 1974 e l kontinye menm rejim nan toujou sipòte yo paske li bon pou yo, li bon pou politik. Nou vin gen Jimmy Carter ki moute. Li sèlman pase on tèm sou pouvwa a. Li te yon demokrat, men kontwole par les républicains. Nou vin gen Ronald Reagan ki antre an 1981. On repibliken ankò. Toujou sou gouvènman Duvalier. Zo kontinye ap kraze. Pèp kontinye ap soufri. Malgre apre lanmò papa a an 71, men sa pa t chanje anyen paske se menm politik la k kontinye toujou. Kontinye menm bagay la. An 86, Ronald Reagan, yo pouse Duvalier, Jean-Claude Duvalier, pitit lan, andeyò. Paske bagay la te vin twò cho, yo pa t ka kenbe l ankò. Men, lè sa a, peyi a deja pa kapab ankò. Peyi a gentan sou jenou l. Apre sa, nou jwenn yon lòt repibliken, George Bush. E li menm, nou konnen istwa George Bush lan. Kisa l fè avèk Aristide? E kounye a la, anpil moun, anpil jèn, yo pa konnen kòman Ayiti twouve l, rasin opresyon an, kòman bagay la kòmanse. Jodi a, Ayiti nan eta ke l ye a. Men se yon bagay sistematik. Se son dèzane ki pase depi Ayiti ap soufri. Paske rejim Duvalier a, Duvalieris, de 1957 a 1989. Poukisa m di 1989? Paske menm lè ke Duvalier ta ale an 2006, I'm sorry, an 1986, Jean-Claude te ale. Men apre kisa k te rete? Se menm lame a menm wi ki te rete pouvwa, rete sou pouvwa a, menm sistèm nan, jiskaske yo vin eli Jean Bertrand Aristide. Sèl fason pou nou kapab soti nan eta nou ye a, medam e mesye, selon mwen menm, se chanje sistèm politik Ozetazini. Poukisa m di sa? Paske m pa kwè ke Lèzetazini pral sispann antre nan politik ayisyen. Yo p ap sispann melanje nan bagay domestik lakay, yo p ap sispann. Paske l bon pou yo. Kòm mwen te di otrejou, sèl fason pou nou ta fè l, chwa ke nou genyen se al batay, men nou pa gen ase fòs ni lame. Gen moun ki di wi Ayiti ka batay. A kisa l pral batay la? A kisa nou pral batay? Nou pa kapab. Pwoblèm Ayiti, li pwofon. Kounye a la nou genyen yon gouvènman ki sou pye. Gouvènman sa a avèk Ariel Henry, ki Lèzetazini li menm li sponsò. Pa gen prezidan, nou gen premye minis. Kòm frè nou Fritz Lalane te poze yon kesyon ojojou, li te mande, piske pa gen prezidan, si ke premye minis lan bezwen konsèy, avèk a ki moun ke li pral repòte? A kiyès ki pral bay rapò a? Ki moun ke li pral pale avèk li? Kiyès? Lèzetazini, of course. Nou retounen back nan menm kondisyon an. Nou anba yon okipasyon, men san n pa yon eta. Sa vle di ke men sa ke m wè. Ayiti, Lèzetazini ap jwe yon wòl avèk Ayiti tankou Ayiti se yon eta ke l ye. Li trete Ayiti tankou Ayiti se youn nan eta Lèzetazini, men san benefis ke eta yo jwi an. Yo trete Ayiti kòm yon eta, men san ke Ayisyen yo pa gen benefis ke eta Dèzetazini yo genyen. Sa vle di ke se yon bagay gratis. Se eksplwatasyon san rezilta. Ki kote nou prale? Eske gen moun ki wè yon demen pou Ayiti nan moman sa? Ki moun ki wè l? Mwen m poko wè l. Men kòm mwen di, an nou kontinye kenbe espwa. An nou kontinye priye. An nou kontinye òganize nou. An nou wè ki jan n kapab enfliyanse gouvènman lòt kote, menm jan ke yo enfliyanse gouvènman lakay nou. Se sa ke yo fè. Yo itilize vyolans pou yo fè l, men nou pa bezwen vyolans pou nou fè l. Avèk òganizasyon politik, vot, ekonomik. Paske si avèk lajan, yon grenn moun, kèlke moun kapab transfòme politik nan yon peyi. Jovenel Moïse ki mouri la a, se avèk lajan ke yo touye l. Kòb ke yo peye pou yo anplwaye des mercenaires dans le monde pou yo touye l. Paske endistri mèsenè la, se yon bagay ki trè pwofon ke l ye. Se yon gwo endistri ke l ye. Sa fè m panse ke avèk pwisans politik, kontwòl Sena e Chanm dè Depite Dèzetazini, avèk lajan nan pòch anpil Ayisyen, anpil bagay kapab fèt. Non mwen se Abner Gelin, pou Haitian Public Media. Pase yon bon samdi. Ke Bondye gade nou. Babay.